Frères et sœurs dans le Seigneur, que la paix et la grâce de Dieu vous soient données dans le nom de Jésus, Christ de Nazareth. Salye nou aswè a e nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Mwen espere nou te pase yon bon joune anba pwoteksyon diven an e an savwa Jezi Kris de Nazarèt. E nou deja swete byenveni avèk ou menm ki pral swiv avèk nou e dan le non de Jezi. E nou nan twazyèm pati emisyon nou ki se kò lòm nan e li pa fèt pou l livre avèk lenpidisite men li fèt pou l glorifye le non de Letènèl. E nou nan twazyèm pati an la. Alò nou deja beni non le Senyè pou chak moun li bay opòtinite ki pou avèk nou, pou chak moun li bay opòtinite ki pou gade nou. E nou deja beni non le Senyè Jezi. Se yon gran gras, yon gran favè ke nou pat merite. Dakò? Gen moun ki pase, ki wè maten an, men lè sa a, li pa wè l. Ki vle di nan lè sa a, swa l deja lopital, oubyen li deja nan tiwa mòg. Men nou menm, Bondye fè nou gras, e nou la n ap viv, ebyen nou beni non l, nou di Bondye mèsi. E san oubliye, depi w monte, se ede nou pataje l, paske nou vle lemond antye konnen ke kò yo e se tanp Bondye l ye. E Bondye pa t kreye kò yo pou yo te kapab viv e nan bagay ki pa dakò avèk volonte l, men pou yo te kapab viv pou fè Bondye ki anwo nan syèl la plezi. Alò, se pou sa, frè m, sè m, e ou menm ki la, ki avèk nou, e se pou w konnen ke ou se yon enstriman, kò ou se yon enstriman pou la glwa de Dye. Ou fèt pou w glorifye non Bondye ki anwo nan syèl la. E se pa lòt ankò, sèlman e le non de Letènèl. Ebyen, se pou rezon sa a nou la. E paske nou konnen Jezi ki te peye pri a pou nou an, e misye te dakò peye pri a pou nou te kapab gen libète nan li. Li fè sa pou nou, ebyen nou bay Bondye glwa. E se Bondye sa ki kenbe nou e nan fidelite l, li kenbe nou nan lanmou l, li fè nou gras pou nou kapab viv, li fè nou gras pou nou kapab preche la bòn nouvèl de Jezi Kris. E menm jan otè a di, moun ki resevwa gratis, ou bay li gratis. Dakò? Se Jezi Kris ki ba nou lavi gratis, paske nou pa t merite, nou pa t fè anyen pou nou te kapab jwenn lavi. E kò nou pa t dwe tounen yon tanp di Sentespri, paske pou nou fèt nan yon kò peche. Men Jezi nan lanmou l, Jezi Kris nan gras li, e Jezi Kris nan favè l, nan lanmou enfini l, ebyen l fè sa pou nou. Dakò? Li fè sa pou nou. Ebyen kounye a nou kapab di nou se pitit Bondye. Dakò? Ou vin pitit Bondye atravè san Jezi ki te koule, atravè san Jezi Kris de Nazarèt ki te vèse e sou le bwa di Kalvè. Ebyen sa vin ba nou opòtinite pou nou kapab e devni oubyen tounen pitit Bondye. Se sa l ap di nan Jan e chapitre premye le vèsè 12. E li ba nou pouvwa pou nou kapab tounen pitit Bondye ki anwo nan syèl. Alò se pou rezon sa frè m, se pou rezon sa sè m, se pou nou fè tout sa nou kapab e pou nou kapab glorifye non Bondye. Se pou nou fè tout sa nou kapab e pou nou kapab bay Bondye ki anwo nan syèl la glwa. Dakò? Se pou fè tout sa w kapab, fè tout efò, kòm apotre Pòl di, e fè tout efò pou w kapab bay Bondye ki anwo nan syèl la glwa. Bondye ki te bay lavi l sou le bwa di Kalvè a, li menm ki te dakò mouri e pou peye dèt peche nou yo, se pou nou fè tout sa nou kapab e pou nou kapab ba li glwa, paske glwa a, li pa pou pèsòn lòt moun ankò, li sèlman pou Jezi de Nazarèt, le Fils de Dieu, puissant Sauveur. Se pou li glwa a ye, se pou li lonè a ye, se pou li louwanj lan ye, e se pou li adorasyon an ye, epi se pou li egzaltasyon an ye. Ki vle di tout sa n ap fè, e nou dwe fè l pou nou kapab e glorifye non Bondye. Tout sa n ap fè, nou dwe fè l pou nou kapab bay Bondye e ki anwo nan syèl la glwa. E se pou rezon sa, e nou vin pale w la, ke kò w, kò a li fèt pou l kapab adore Bondye, le vrè Dye. Li fèt pou l kapab bay Bondye ki anwo nan syèl la glwa, lonè ke li menm sèl li merite. Ebyen, nou pral pase nan lapriyè epi pou nou kapab kontinye e avèk menm tèm nan, avèk menm sijè a. E nou pral lapriyè. Bondye fò e gran, Bondye pwisan, Bondye alfa lomega, le kòmansman e lafen. Le lion de la tribu de Juda, nou beni non w Senyè Dye, nou glorifye non w, nou adore w paske w se Bondye, nou adore w paske w se mèt lavi a, w se pwens de pè. Mèsi Jezi pou lanmou w sou lakwa, e mèsi paske w fè nou konnen kò nou se tanp ou kote w abite, nou dwe kenbe kò sa pwòp. Nou mande w chak moun k ap gade nou Senyè, ke yo beni, ke yo sanntifye dan le non presye Sovè Jezi Kris. Amèn. Deja nou salye w e dan le non de Jezi. Nou salye w nan non Jezi e ki bay lavi a, li menm ki se Bondye ki te peye dèt peche n yo, ki te dakò mouri sou le bwa di Kalvè e pou n kapab gen lavi nan li, lavi ki p ap janm fini an. Ebyen yè swa nou t ap wè kòman lòm nan dwe kenbe kò l pwòp, kòman lòm nan dwe pa livre kò l nan imoralite, e kòman l dwe pou l pa livre kò l nan malpwoprete, nan dezòd lachè. Se sa nou te wè yè swa. Ebyen nou pral kontinye wè menm bagay sa yo ankò e aswè a. M panse plizyè sware e n ap wè menm bagay sa yo. M wè pantaj laptop la ban m yon ti pwoblèm, m pa wè mwen menm m wè l di m pa ka li videyo a. Si ta gen yon moun k ap gade m, fè m yon sin pou m konnen èske w wè m. Ebyen, se sa l ye. E nou pral wè e kòman lòm nan li menm, li vrèman, e li vrèman kò l dwe sèvi yon enstriman ki pou bay Bondye ki anwo nan syèl la glwa e lonè, lwanj li menm sèl li merite. Kò lòm nan, li dwe sèvi yon enstriman ki pou bay Bondye ki anwo nan syèl la glwa e li menm sèl lonè, lwanj ke li merite. Nou pral li nan Lik chapitre 12, le vèsè, Lik chapitre 12 vèsè 22 ki di konsa ke, e sa vle di kretyen an pa bezwen enkyete l pou bezwen l bezwen, pou sa l bezwen pou kò l, paske Jezi Kris li menm, e li reskonsab sa. Ebyen, an nou li pou wè nan Lik chapitre 12, le vèsè 22 ki di, Apre sa, Jezi di disip li yo, Se poutèt sa mwen di nou, pa bat kò nou pou manje nou bezwen pou nou viv, ni rad nou bezwen pou nou mete sou nou. Èske w la? Jezi Kris di yo, e pa bat kò yo pou manje yo bezwen pou yo viv, epitou ni rad yo bezwen pou yo mete sou yo, Kris la di yo, e pa bat kò yo. Pa bat kò yo pou sa, paske li menm, l ap pran swen yo, e li menm li se Bondye vivan, li menm li se Wa dè wa, ki vle di, e l ap pran swen lòm nan, lòm nan pa bezwen bat kò l, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm pou manje, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm pou bwè, ou pa bezwen e bay tèt ou pwoblèm E pou sa ou bezwen pou met sou ou. M salye w frè Jean Rony e mèsi anpil paske pantaj pa m nan parèt nwa. Dakò. E ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm pou ni pou rad, ni pou manje, ni pou anyen. Dakò? Jezi Kris di e l ap pran swen nou. Epi se sa k fè otè a chante, li di Jezi va pran swen nou e nan tout bagay nan lavi sa. Dakò? Lòt otè a di, menm si lamè a ta twouble, Papa n ki anwo nan syèl la, li la pou l pwoteje n. Ki vle di, Bondye, li se yon Dye ki reskonsab. Dakò? Petèt paran w ka pa yon paran ki reskonsab. Manman w ka pa yon manman ki reskonsab. Papa w ka pa yon papa ki reskonsab. Frè w, mari w, madanm ou, li ka pa yon madanm oubyen yon mari ki reskonsab, men Lesenyè Jezi, li reskonsab. Tande? Lesenyè Jezi reskonsab, e sa l di avèk bouch li, se avèk men l. Men kounye a, pliske kòm se tanp Lespri Bondye, pliske kòm se la Lespri Bondye abite, m dwe mennen yon vi ki sanntifye. Dakò? Ou dwe mennen yon vi ki sanntifye. Kò sa a, li pa dwe ap viv nan debòch lachè. Li pa dwe ap viv nan dezòd lachè. Kò sa a pa dwe ap mennen yon vi ki enkòrèk avèk volonte Bondye. Paske, imajine w, si Kris ap viv nan ou, dakò? Si Jezi ap viv nan ou, epi Jezi sa k ap viv nan ou a, pou w mete Jezi yon kote, pou w di, Jezi, kanpe tann mwen la. E m pral livre kò m nan fònikasyon oubyen nan adiltè, m pral lage kò m nan dezòd lachè, ebyen lè m fin soti nan dezòd lachè a, e m a vin jwenn ou. A kisa sa sanble? Hein? Jezi Kris ap viv nan ou. Se sa l di nan Matye 28 vèsè 20, li di, Mwen la avèk nou jiska lafen di mond. Ki vle di, si Jezi la avèk nou, jiska lafen di mond. Se pou n konnen nenpòt kote nou ye oubyen nenpòt sa n ap fè, li la avèk nou. Èske w la? Se pou w konnen nenpòt kote w ye epi nenpòt sa w ap fè, Jezi la avèk ou. Se poutèt sa l di ou pa bezwen enkyete w pou bagay ou bezwen pou met sou ou. Ou pa bezwen enkyete w pou bagay ou bezwen pou kò a, paske kò w li sou kontwòl Sentespri. Dakò? Se sa k fè, plis ke kò a sou kontwòl Sentespri, kò sa l pa ka livre avèk dezòd lachè, avèk banbòch, paske kò li se tanp di Sentespri, 1 Korentyen 6 vèsè 19. Lespri Bondye ap viv nan ou, Lespri Bondye abite nan ou. Kò sa li dwe yon modèl. Dakò? E sa k fè apotre Pòl ap di, nou pa ka ap manje sou menm tab ak Senyè a epi pou nou pou n ap manje an menm tan pou n ap manje sou tab Satan. Ou pa ka ap manje sou tab Senyè a epi an menm tan e w ap bwè nan gode Senyè a an menm tan pou w ap bwè nan gode Satan. Non frè m. Pliske kò w se tanp Sentespri, kò w gen valè. E sa k fè dyab pa ka fè sa l vle avèk kò w. Si dyab te ka fè sa l vle avèk kò w, li t ap deja detwi w deja. Men pliske se Jezi ki gen kontwòl kò a, pliske se Jezi ki ap domine, se Kris k ap viv nan ou, kòm di apotre Pòl, ebyen kounye a, kò sa a, li dwe sèvi e pou l fè la volonte de Dye. Ebyen, kretyen an, li dwe plis okipe l pou kè l olye pou l bay tèt li pwoblèm pou kò l. Dakò? Kretyen an dwe bay tèt li plis pwoblèm pou kè l, pou l wè èske kè a pa gen fatra ladan l. Kretyen an dwe bay tèt li plis pwoblèm pou kè l, pou l wè èske kò kè a pa gen mikwòb ladan l, èske kè a pa gen manje kouche, èske l pa gen moun ki ap li kenbe sou kè l. Èske pa gen moun l ap bay pwoblèm? Èske pa gen moun ki pa ka viv akoz de li menm? Èske pa gen moun ki nan soufrans akoz de li? Li sipoze okipe kò, kè a, pou l wè èske kè a vrèman pa anbarase avèk vye bagay nan mond lan. Men se pa kò a, pa bay tèt ou pwoblèm pou kò a, men kò a li dwe okipe paske Lespri Bondye ap viv nan kò a. Si Jezi Kris ap viv nan kò a, kò a pa dwe e nan fè vye bagay ki pa dakò avèk volonte Bondye. Ou la, kò a pa dwe ap fè vye bagay ki pa dakò avèk volonte Bondye, paske kò a li se demè di Sentespri, li se demè Sentespri. Èske w la? Kò a li se demè e Sentespri. Ki vle di kò sa a li dwe pwòp epi fè la volonte le Dieu tout puissant, le Dieu d'Alpha, l'Omega, le commencement et la fin, le Lion de la tribu de Juda, l'agneau immolé. Kò a dwe la pou l sèvi epi glorifye non Bondye e ki anwo nan syèl la. Ann ale nan 1 Pyè 3, vèsè 3, 4 pou nou wè kisa e apotre Pyè ap fè konnen. Pataje l pou nou, silvouplè, pataje l. Ebyen, vèsè 3 di, nou pa bezwen fè kò nou bèl ak bagay moun ka wè, tankou lè n ap fè anpil kwafi ekstrawòdinè, lè n ap mete kantite bijou an lò ak kantite rad ki fèt koute chè sou nou. Èske w la? Li di nou pa bezwen fè kò nou bèl avèk yon pakèt bagay moun ap wè ki ka fè moun e atire nou, e fè moun nan wè ke ou mete bijou, fè moun nan wè ke ou mete chèn, ou mete yon pakèt fatra nan kò w. Non, Bondye fè kò a tou bèl. Dakò? Bondye fè w tou bèl. Bondye pa fè w pou w vin ap korije l, sa yo se koripsyon l ye. Li pa fè w pou w vin ap korije l. Gen moun ki di ou ka sesi, ou ka met ti fwa, ou ka met ti krèm, ou ka fè po w wouj, ou ka sesi, ou ka sela, ou ka met grèf. Tout sa yo se son de abominasyon. Bondye pa vle yo. Bondye pa vle yo, se abominasyon. Tout sa lòm nan bezwen nan kò l, Bondye fè l avèk li nan kò l. Èske w la? Tout sa lòm nan bezwen, Bondye fè l avèk li. Kounye a ou menm k ap korije Bondye, e se paske ou wè, ki sa l ye? Bondye, sa w ap korije a, se paske ou wè Bondye pa t fè l byen. Ou menm w ap chache fè l. Sa yo se abominasyon. Ou p ap antre nan syèl paske Bondye ou p ap ka korije, le Dieu tout puissant, ou p ap ka korije l. Lè l t ap fè syèl latè a, l pa t pran konsèy nan men pèsonn. Se li k te fè l avèk fòs kouraj li. Se li k te fè l avèk pwisans li, avèk otorite l. Se Bondye e Abwaram nan, Bondye Jakòb la, Bondye Izarak la. Se li menm ki te fè l. Se pa moun ki te fè l pou li, se li menm ki te fè l, li pa t pran konsèy. Ebyen, kò nou, li dwe sèvi e yon fason pou kapab glorifye non Bondye e sèvi yon jan ki pou fè Bondye ki anwo nan syèl la plezi. E si kò w p ap sèvi yon jan ki pou fè Bondye ki anwo nan syèl la plezi, e mòd ameriken yo di, bon, m sorry pou ou. Ok? M sorry pou ou, paske ou p ap fè la volonte de Dye, ebyen konsa tou nanm ou gen pou pase mal. Nanm ou e gen pou l fini mal. Paske Bondye li menm, li dakò avèk moun ki dakò avèk li. Se Bondye k fè w, li pa rele w pou w vin ap viv nan koripsyon, men l rele w pou w fè volonte l. Ebyen, li di, okontrè, se sa ki nan kè nou ki tout bèlte nou, yon bèlte ki p ap janm pase. Se pou nou gen yon karaktè, se pou nou gen yon karaktè. Ok, se pou nou gen yon karaktè poze. Se sa ki gen valè devan Bondye. Dakò? Bèlte a se nan kè w li ye. Pou kò a bèl, fòk kè a bèl anvan. Kè w pa ka chaje fatra epi w ap abiye kò w, w ap sesi nan kò w. Non, Bondye p ap vin chache yon moun ki gen kò l bèl. L ap vin chache yon moun ki t ap viv selon lavolonte Bondye. Yon moun ki te gen kè l e nan men Bondye. Yon moun ki te gen kè l anba lòd oubyen anba pwisans Bondye. Yon moun ki te gen kè l anba pouvwa Bondye, Bondye t ap dirije. Ebyen, se moun sa yo Bondye ki anwo nan syèl la ap vin chache. Ebyen, se poutèt sa, kò a pa dwe livre avèk imoralite. Kò a pa dwe livre avèk malpwoprete. Kò a pa dwe livre avèk dezòd lachè. Kò a pa dwe livre avèk vye bagay ki pa dakò avèk volonte Bondye. Kò sa a, li dwe la pou l glorifye non Letènèl. Pa pran manm nan kò w pou w jete l nan dezòd lachè, jete l nan fònikasyon, jete l nan adiltè, jete l nan bay manti, jete l nan fè kout lang sou moun, jete l nan fè kout dwèt sou moun, jete l nan tripotay. Non! Nou pa fèt pou bagay sa yo. Nou fèt pou nou kapab bay Bondye ki anwo nan syèl la glwa. Se pou sa nou fèt, pou nou kapab bay Bondye ki anwo nan syèl la glwa. Alò, pliske nou fèt pou nou bay Bondye ki anwo nan syèl la glwa, Ebyen, nou sipoze viv avèk kò nou e yon fason ki pou dakò avèk volonte Bondye ki anwo nan syèl. An nou pran egzanp Jezi avèk kò l. Jezi li menm ki bay kò l, fason Jezi Kris t ap viv avèk kò l, fason l te trete kò l, e nou menm nou dwe pran egzanp lan e sou Jezi Kris de Nazarèt. Dakò? Nou dwe pran egzanp lan sou Kris la, li menm ki te mouri sou lebwa di Kalvè, li menm ki te bay lavi l pou nou. Ebyen, An nou gade nan Jan chapitre premye, le vèsè 14. Jan premye, vèsè 14. Men ki sa l di? Li di, pawòl la tounen moun. Dakò? Jan premye, vèsè 14, pawòl la tounen moun. Li vin viv nan mitan nou. Li mennen yon lavi ki konfòm nèt ak verite a, ak renmen nou tout ak renmen nan tout kè li. Nou wè pouvwa li, se te pouvwa Bondye Papa a. Li bay sèl Pitit li a. Dakò? Pawòl la tounen moun, li vin viv nan mitan nou. E li bay egzanp. Dakò? Pawòl la tounen moun, li vin viv nan mitan nou. Epi li bay, Jezi Kris bay egzanp. Se poutèt sa li di, se pou nou imite m, imite Kris la. Se pa moun w ap imite, imite Jezi. Paske nanm ou koute w chè, frè m. Pa kite, pa drive nanm ou. Nanm ou koute w chè, pa drive nanm ou. Èske w la? Pa drive nanm ou nan fatra, nanm ou koute w chè pou Jezi. Gen moun ki pa bay nanm ou valè. Si w yon kote, ou wè y ap ansenye w nanm ou pa gen valè, frè m, ou nan mal pozisyon. Ou pa bon menm, si w wè yon kote nanm ou gade devan Bondye, nanm sa, ou wè yo pran nanm nan, nanm ou pou yo ap maltrete l, sesi, sela, ou nan movèz pozisyon. Se pou w mande Bondye pou l retire w la, paske nanm ou, dakò? Paske nanm ou se kisa l ye? Nanm ou se nanm sa e ki pral viv. Se nanm sa ki pral viv devan Bondye, ki pral fè Bondye, se nanm sa ki gen pou l peye pri a. Èske w la? Se nanm sa, se li ki gen pou peye pri a. Si gen pou lanfè, se nanm sa ki pral nan lanfè. Si gen pou paradi, se nanm sa ki pral nan paradi. Si gen pou sove, se nanm sa k ap sove. Si gen pou kondane, se nanm sa k ap kondane. Ki vle di nanm ou se tout bagay pou ou, se tout ou menm, se nanm ou. Ou la? Nanm nan se li ki tout bagay pou ou. Se sa k fè, kounye a si w ap drive nanm ou, pandan w ap drive nanm ou, Jezi Kris vini, ki sa k pral pase? W ap pèdi le sali. E se regretman pou moun ki ap mouri epi ki pral nan lanfè. Tout sakrifis sa a Jezi fè a, tout fason Jezi fè pou l sove nanm ou, frè m, sè m, epi pou w wè ou menm ke se chemen lanfè pou w ap pran, akoz ou te livre kò a nan malpwoprete, nan dezòd lachè. Dakò? Akoz e gen bout ou pran kò ou, ou fè sa w vle avè l, plizyè gason ka pase nan kò a, plizyè fanm ka pase nan kò a, ou livre kò avèk dezòd lachè. Apotre Pòl di, yon mesye ki mete avèk yon pwostitiye, li vin devni yon pwostitiye, yon fanm ki mete avèk yon pwostitiye, li vin devni menm jan tou. Ebyen, Jezi Kris mande pou kò lòm nan pou l rete sen, paske li se demè l, se la l ap viv, se la k fè Bondye plezi, se la Bondye ye. Dakò? Andedan kò sa, li gen nanm, lespri e kò. Nanm nan viv anndan, lespri Bondye ap viv nan kò. Kounye a plis nou vin gen Sentespri pa Jezi Kris ki abite nan kò a. Mak kontra sikonsizyon an ansyen tan an, li te sou kò, kounye a li pa sou kò ankò, kote l ye, li nan kè atravè Jezi de Nazarèt. Enben se pou sèt rezon frè m sè m, e kò w pa dwe livre a debòch, li pa dwe livre avèk imoralite, avèk malpwoprete, paske n ap viv nan yon dènye tan. Yon dènye tan. Se kòmsi se dènye, nan dènye segond lan nou ye. Ou ka annik bat je w la, epi twonpèt la sone. Dakò? Ou ka annik bat je w la, epi Jezi vini wi. Ou ka annik bat je w la frè m, lè w gade ou wè moun ki t avè w, ou pa wè yo ankò non, se tande ou tande e twonpèt sone. Bon, pliske w pa t nan kondisyon, ou pa gen zòrèy pou tande son twonpèt la. E twonpèt la oblije sone pou pa tande wi. Kounye a ou pral nan kriye, ou pral di si m te konnen, men si m te konnen e deja two ta, si m te konnen deja an reta, se pa si m te konnen, se ranje zafè w jodi a pou kapab antre e nan wayòm Bondye a. Paske Bondye li sere yon rekonpans pou chak moun ki mete konfyans yo nan li, e Bondye gen yon rekonpans pou chak moun k ap fè efò, e efò pou yo sove, yon rekonpans pou chak moun e ki dakò Kris la antre nan lavi l, ki dakò Kris la e ap viv nan li. Nan Ebre 2, nan Ebre 2 vèsè 14, Ebre 2 vèsè 14 a 18, m p ap gentan li tout pou ou, men m panse e avèk Bib ou nan men w, e w ap kapab li yo. Vèsè 14 la di, Moun li rele pitit li yo, se moun ki gen yon kò ki fèt ak peche. Dakò? Moun Bondye rele pitit li yo, se moun ki gen yon kò ki fèt ak chè, excuse moi, moun ki gen yon kò ki fèt ak chè, ak san. Jezi vini tankou yo tou. Menm chè ak yo, menm san ak yo. Konsa, lè li mouri, li detwi Satan ki te gen pouvwa pou touye moun. Dakò? Jezi, moun Bondye rele pitit li yo, se moun ki gen menm kò avèk Jezi, ki gen menm san avèk Jezi. Li vin pran menm kò avè m, li vin pran menm san avè w. Lè l mouri, ebyen, li detwi Satan ki te gen pouvwa pou touye moun nan. Kounye a, piske l detwi Satan ki te gen pouvwa e pou l sedwi, pou l touye moun nan, ebyen, nan Apokalips premye vèsè 18, li di kounye a, li pran kle nan lanmò. Kle lanmò, se nan men Bondye l ye, nan men Jezi. Li di li te mouri, men kounye a l resisite, l ap viv e pou tout tan ki gen tan. Pataje l pou nou, silvouplè. Dakò? Li te mouri, men l resisite, kounye a, l ap viv e pou tout tan ki gen tan. Ki vle di kounye a, Satan pa gen kle lanmò. E poutèt sa otè a di, e otè a di se fèmen je w epi ouvri lòt bò. S on reyalite, frè m. Dakò? Li s on reyalite. Fèmen zye w isit epi ouvri lòt bò, li se yon reyalite. Fè Bondye konfyans zanmi m, paske pa gen anyen Bondye pa ka fè. Alò si gon moun ki konnen gon bagay Bondye pa ka fè, wa tou ekri m anba live la, wa fè m konnen sa Bondye pa ka fè a kisa l ye. Bondye pa m nan ka fè tout bagay. M pa bezwen konnen sa w ap andire, sa w ap pase, men sèlman li di nan Jan 14 vèsè premye, e kwè nan Bondye epi kwè nan li. Se sèl sa l mande w wi. Kwè nan Bondye, kwè nan li. Otè a di, Vini chak moun ki plen peche, Kris gen mizèrikòd. Menm si w gen peche, vini nan Ezayi premye 18, li di kèlkeswa jan sa ye, vini. Paske Jezi, Jezi Kris genyen mizèrikòd. Pa kite moun k ap di non, e ou ka yon sèl peche ki pa gen padonab. Peche kont le Sentespri. Apre sa, si peche nou yo pa gen padonab, lanmò Kris la sou lakwa ta anven. Men non, Jezi Kris di yon moun ki p ap jwenn padon pou peche l, se lè l peche kont Lesentespri. Ki vle di, kèlkeswa jan sa ye frè m, kèlkeswa fason sa ye, e Jezi Kris ap tann ou. Vin jwenn li frè m. Retounen. Pa livre kò w. Ou menm jèn fi ki te gen panse pou te livre kò w nan dezòd lachè, pa fè sa. Jezi Kris ap rele w. Ou menm mesye marye, madan marye, ou ka te gen randevou pou w al livre kò w nan dezòd lachè, nan malpwoprete. Pa fè sa, l pap bon pou nanm ou. Pa sal nanm ou. Lè w fè sa, se Satan ou onore, men w dezonore Bondye. E Bondye kreye nou pou nou onore l, pou nou dezonore Satan. Ou la, Bondye kreye nou pou nou onore l epi pou nou dezonore Satan. Vèsè 15, Ebre 2 vèsè 15. Ebyen, li delivre tout moun ki pase tout lavi yo esklav paske yo te pè lanmò. Tande, lè Jezi mouri sou lakwa, li delivre tout moun ki pase tout lavi, ki te pase lavi yo esklav paske yo te pè lanmò. Se peche ki fè moun pè lanmò. Se moun ki fè koz ki pè lapolis. Ebyen, Jezi peye peche a. Nan Kolosyen chapitre 2 vèsè 14, Li di, il a effacé l'acte dont les ordonnances qui nous condamnaient et qui subsistaient contre nous, il a détruit en clouant à la croix. Il a dépouillé les dominations, les autorités, les a livrées publiquement en spectacle en triomphant d'elles à la croix. Maintenant, il n'y a point donc condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ. Vin jwenn Jezi. Pa gen kondanasyon, frè m. Kenbe kò w kòm yon zouti. Kenbe epe w nan men w pou w sèvi Bondye. Pou Satan sispann iwonize w. Pou Satan e sispann griyen dan sou ou. Dakò? Pou Satan sispann iwonize w, pou Satan sispann griyen dan sou ou. E si w gen kesyon, ou kapab kòmanse poze kesyon yo. E nou pa gen pwoblèm, e n ap ka reponn yo. E selon la volonte de Dye. Pou Satan sispann iwonize w, se pou w retounen vin jwenn Bondye, pa livre kò w nan malpwoprete, nan dezòd lachè. Nan Ebre chapitre 4 le vèsè 15, men sa l di. Ebre 4 vèsè 15, li di konsa ke, Ebre 4 vèsè 15, li di, Gran prèt nou an se pa yon moun ki pa kapab soufri ak nou nan feblès nou. Okontrè, nou gen yon gran prèt ki te pase anba tout kalite, dakò, anba tout kalite tantasyon, menm jan ak nou, men li pa t janm fè okenn peche. Jezi sa m ap pale w la, se pa yon Jezi ou soufri l menm li pa soufri. Dabò soufrans li soufri nan kò l, mwen m pa ka sipòte l, ou menm ou pa ka sipòte l. Nan Ezayi 53, pwofèt la ap di chatiman nou te gen pou nou te, ki pou te tonbe sou nou yo, yo tonbe sou Jezi. Dakò? Chatiman ki te gen pou tonbe sou nou yo, yo tonbe sou Jezi Kris de Nazarèt. Sa vle di, bagay nou pa ta dwe pote, e bagay nou pa ta dwe pote, Jezi Kris pote yo pou nou. Jezi Kris pote yo pou nou, pou nou kapab soti esklav anba esklavaj peche. Dakò? Pou nou kapab soti anba esklavaj peche. Enben, se poutèt sa, e se pou nou kenbe kò nou, se pou nou kenbe kò nou, e yon fason ki pou fè Bondye ki anwo nan syèl la plezi. Paske, jijman l lan san patipri. Jijman Bondye a san patipri. E ou p ap ka di anyen, e w ap oblije pran santans ou. Jezi, li rekonèt grangou, li te grangou, epi li te swaf, epi li te pase doulè. Dakò? Jezi sa a ki ap fòse w pou kenbe kò w pwòp, kò w pwòp la, li te, li konn sa k rele grangou, li konn sa k rele swaf, li konn sa ki rele e doulè. Nan Lik chapitre 4, li vèsè 2. Jezi Kris konn tout bagay sa yo. Sa vle di li pase yo. Li di jouk l ap ba nou pote a, li p ap twò di pou nou pote l. Paske li p ap kite nou tante yon fason ke nou pa ka sipòte. Se sa Jezi Kris di, li p ap kite nou tante e yon fason ke nou pa ka sipòte. Men, li la pou l ede nou, li la pou l fè nou konprann volonte l. Ebyen, frè m, sè m, ou dwe fè yon sakrifis, ou dwe fè yon sakrifis e pou w kapab sèvi Bondye. Vèsè 2 a di, e se la Satan vin tante l pandan 40 jou. Tout jou sa yo, li pa t manje anyen menm. Apre jou sa yo fin pase, li te grangou. Dakò? Nan dezè a, se la li pase 40 jou. Nou konnen apre batèm li, li pase 40 jou, 40 nwit ap jene nan dezè a. Li pa manje, li pa bwè dlo. Apre jou sa yo fin pase, li grangou. Ebyen, se la Satan vin tante l. Ki vle di, Jezi sa, se pa yon Bondye ki ap di nou, fè sa, fè sa, men li menm li pa konnen l. Okontrè, li menm li konnen l avan. Avan ou konnen l, li menm li konnen l avan. Ki vle di, sa l ap di w fè a, li konnen w ka sipòte l. E li ba w osi fòs pou w kapab sipòte sa l ap di w fè a, li ba w fòs pou w kapab sipòte l. Ebyen, se pou rezon sa, frè m, e ou sipoze fè tout sa ou kapab avèk kò w, pou kò w e pa livre nan tantasyon. Jezi Kris, li libreman ofri kò l pou l kapab pirifye limanite. Dakò? Jezi Kris livre kò l libreman pou l kapab pirifye limanite. E se sa k fè l ap di fòk nou kenbe kò nou pwòp, paske li menm se kò l li te bay pou l kapab livre oubyen pou l kapab pirifye limanite. Nou konnen byen limanite te kondane anba peche. Nou konnen byen e limanite t ap soufri anpil. Men Jezi Kris vini li menm, li libere, li ofri kò l pou l kapab libere limanite. Ki vle di pou w la frè m, pou w la sè m, Jezi Kris te ofri kò l pou te kapab libere anba pouvwa fòs fènwa, anba pouvwa e fòs tenèb la. Enben, nan Ebre chapitre 10, le vèsè 10, li di konsa, Ki fè nou netwaye anba peche nou yo, se paske Jezi Kris te fè nou sa, te fè tou sa Bondye te vle. Li ofri kò l, li ofri kò pa li bay Bondye yon sèl fwa epi li fini. Tande, ki fè nou ka fè tout sa, ki fè m ka pale, ki fè m k ap ansenye lapawòl, ki fè m k ap fè efò sa yo, frè m, se paske Jezi Kris te ofri kò l bay Bondye. Li fè sa yon sèl fwa. Dakò? Li fè sa yon sèl fwa, epi se fini. Nou konnen nan ansyen tan, chak ou fè yon peche, fòk ou gen yon pè toutrèl, fòk ou gen yon pè pijon, fòk ou gen yon bouk, yon kabrit, oubyen fòk ou gen yon mouton, fòk ou gen yon bèf pou peye pou peche a. Men Jezi Kris di non, sa yo se rans. Lèzòm pa kab fè peche epi pou bèt ap vin peye pou peche lèzòm. Non, mwen menm m chwazi ofri kò m. Li ofri kò l yon sèl fwa. Pandan l fin ofri kò l yon sèl fwa, epi l di se fini. Li menm li ofri kò l an sakrifis li bay Bondye. Li pa ofri kò l an sakrifis pou ou menm ou vin ofri kò w an sakrifis bay dyab. Non, li ofri kò l an sakrifis pou w kapab sèvi l, pou w kapab rekonèt ke se li menm ki Bondye, ke se li menm ki Wa dè wa, Senyè dè senyè. Pran kontwòl kò w, frè m. Pran kontwòl kò w, sè m. Pran kontwòl kò w, pran kontwòl. Reveye w, reveye w paske ou petèt ou nan dòmi, men reveye w, fè je w klè. Fè je w klè, paske kò w li se tanp Sentespri. Li se tanp Sentespri. Li pote peche nou yo nan kò l. Tande, Jezi Kris pote peche nou yo nan kò l. Soufrans nou yo, Jezi Kris li pote l nan kò l. 1 Pyè 2 vèsè 4. 1 Pyè 2 vèsè 4, Jezi Kris di, li pote peche nou yo nan kò l. Pwoche vin jwenn Senyè a. Li menm ki wòch vivan an, moun te voye li jete, paske pou yo li te san valè. Men, li gen anpil valè pou moun ki te chwazi li a. Dakò? Pou lèzòm, Jezi Kris pa t gen valè, yo te voye l jete, yo te di sa se fatra, yo te di sa se pa bon, pawòl Jezi Kris ap pale yo, o sa pa pawòl moun ki se sèvitè Bondye, yo pa sesi, yo pa sela, li vin ap dezobeyi lalwa, li vin ap sesi, li vin ap sela. M ka konprann. Ou kapab di m sa tou. Men m p ap dezobeyi lalwa, Jezi Kris pa t dezobeyi lalwa, sèlman Jezi Kris t ap anonse laverite. Laverite kote je mesye yo te bouche, yo t ap fè malpwoprete, yo t ap fè dezòd lachè, yo t ap lage kò yo nan tout vye bagay, epi yo t ap ranmase lajan nan tanp la, yo t ap pran pòz yo t ap ansenye lalwa, men sa yo t ap ansenye a pa t gen anyen pou te wè avèk labòn nouvèl de Jezi Kris. Jezi Kris vini, li menm li vin anonse labòn nouvèl. Ebyen se la yo pa vle wè l la. Paske l ap bay verite. Tout moun k ap bay verite, e lòm pa vle wè yo. Dakò? Lòm pa vle wè yo. Afè fi ak fi, gason ak gason, sa se abominasyon. E trè byento Jezi Kris gen pou l vin met fen nan sa. E lavi moun sa yo gen pou pase menm jan Sodòm ak Gomò si yo pa retounen vin jwenn Bondye. Si yo pa retounen vin jwenn Bondye, lavi yo gen pou pase mal, lavi yo gen pou fini mal. Paske se Satan k ap itilize yo. Ou pa dwe sèvi kò avèk kò a e pou enpidisite, mastibasyon. Non. Kò w fèt pou glorifye le non de Letènèl. E si w nan bagay sa yo, w ap mennen vye bagay sa yo avèk kò a, w ap fè vye bagay sa yo avèk kò w, ou deja la pou lanfè etènèl. M konnen gen moun ki di w lanfè pa egziste, men m egrèt sa pou moun sa yo, paske lanfè si w pa repanti, ou gen pou w tonbe anba kolè Bondye e ou gen pou w resevwa lanmò etènèl. Lè w ap viv avèk kò a yon fason pou fè dyab la plezi, ou pa fè Bondye plezi. Dakò? Ebyen, kò w, li fèt pou l glorifye non Bondye. Kò w fèt pou l adore le Dieu Tout-Puissant, le Dieu Jacob, le Dieu d'Abraham, le Dieu de Shadrach, Méschac e avèk Abednego. Se pou sa kò a la, pou l adore Bondye sa. Bondye ki gen tout pouvwa. Bondye ki gen tout pouvwa. Lè w remèt kò sa anba Lespri Bondye, ou vin yon òm fò. Ou vin yon fanm fò espirityèlman palan, ou vin fò. Se sa k fè otè a ap di konsa ke se pou lachè diminye nan nou, pou Lespri Bondye ogmante nan nou. Se pou lachè a zewo, pou Lespri ogmante. Paske lachè e lesan p ap eritye wayòm Bondye a. Paske nan syèl la, lachè e lesan pa la. Paske nan Labib fè n konnen lòm fèt avèk chè e san, men anlè a se lespri, lespri pa posede ni kò ni chè. E lè Jezi Kris va vini, nou gen pou nou tounen tankou l, jan l ye a, an lespri. Nou gen pou n al viv nan syèl la tankou zanj Bondye. Men fòk nou te mennen yon bon vi sou latè. Fòk ou te fè Bondye ki anwo nan syèl la plezi sou latè. Sinon frè m, sinon sè m, m regrèt sa pou ou, si w pa mande Bondye gras pou Bondye chanje lavi w, ou tounen vin jwenn Bondye, ou kite pederas, kite bay manti, kite vòlè, kite manyen afè moun, kite antre bouch ou nan bagay ki pa regade w, pou vin jwenn Bondye. M regrèt sa pou ou. Paske jodi a, ou gen chans pou w tande labòn nouvèl. Men pita, ou ka pa gen chans pou tande l. Frè m, Jezi renmen w. Pa lage kò w nan imoralite, pa lage kò w nan malpwoprete, pa lage kò w nan dezòd lachè. Pa lage kò w nan bagay sa yo, paske Jezi Kris pa t kreye w pou sa. Kenbe kò w, frè m. Kenbe kò w, sè m, pou fè la volonte de Dye. Si w wè gon moun k ap di w ka mete vye bagay sou kò w, vye fatra sou kò w, konnen moun sa li se èdmi w. Èdmi w, èdmi w. Yon moun ki pa vle nanm ou sove, li se èdmi w. Yon moun k ap di w ka korije Bondye, ou ka viv nan abominasyon, nan koripsyon, li se èdmi w. Apôtre Pòl di moun sa yo nou pa dwe menm chita sou menm tab avèk yo, kote yo pase nou pa dwe pase la menm bonjou nou pa ta dwe di yo. Dakò? Paske kò w li pa fèt pou l al detwi nan lanfè, men l fèt pou l al onore avèk le Senyè Jezi Kris de Nazarèt. M salye nou nan non Jezi. Se la n ap mete fen. Ke Bondye gade w, ke Bondye beni w. Pandan nou pral priye pou nou kapab mete fen dans le nom précieux Sauveur Jésus Christ. Dieu Alpha l'Omega, le commencement, m beni non w. Mèsi pou opòtinite ou te ban mwen, Senyè Dye, pou m te kapab fè moman sa avèk frè e sè n yo. Fè yo rekonèt ou antanke le Dye ki gen tou pwisan, ou menm ki gen tout pouvwa. Nan lè sa a, beni yo, Senyè. Ouvri lespri yo sou lapawòl ou. Ba yo konesans de lapawòl ou, Senyè, afenke pou yo kapab mennen yon vi ki konfòm, yon vi ki dakò avèk volonte w. Papa, m priye w dans le nom de Jésus. Amèn. M salye legliz di Kris si le Rocher, pastè Jonas, pastè Delma, dyak Gison, frè Robenson, frè Walken, frè Jorèl. Legliz inivèsèl la m pap bliye w, m salye w, m salye w nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Ke Bondye gade nou.